Haitian Music ap prezante w atis lakay. Nou avèk yon gwo mesye la ki rele Judejean, nou konnen l deja. Bon, li pral prezante tèt li la, n ap konnen plis de mesye sa. Bon, an kòmanse pa salye nou, se Judejean, e se yon plezi pou m avè nou, pou mwen fè yon ti pale avè nou, epi pou mwen ba nou, dizon, nouvèl atis la, men nouvèl gwoup la tou, e tout sa k ap prepare nan kizin djaz la, paske gen anpil bagay k ap vini pou fanatik yo ane sa a. Ok, ok. Men m wè w te fè yon bèl bout tan m pa t tande w, sa k pase menm? Kòman pwojè yo ye? Bon, anfèt, nou la wi, nou pa fè bri, e nou gen yon pwoblèm nan, m ta ka di nan ekip nou, nan, m ta ka di relasyon piblik, paske nou pa vrèman gen moun ki fè bri yo, ki fè mesaj yo pase vrèman. Men pandan, m ka di pratikman 2 dènye ane yo la, nou te senpleman, m ta ka di sèl djaz ki te gen bon pwogram pandan tou lè wikenn. Nou te gen yon pwogram nan nouvo klèb Petyonvil ki rele Backyard, anfas otèl Oasis. Nou te gen yon pwogram tou lè dimanch de 7 è a minui. E se yon pwogram ki te reyisi, fan yo te reponn, m ta ka di an gran nonb, yo te toujou vini, yo te toujou reponn prezan. Lapli ou pa, ti pwoblèm, ti enkyetid densekirite, men sa pa t anpeche ke yo reponn a lapèl toujou trè anfòm, trè antouzyas. Ok, men ou poko gen yon pwojè albòm ou pa konnen? Wi, aktyèlman la, e bon, kòm ou konnen, nou gen yon mizik la k ap mache la ki fè yon tole, ki rele Wè Mwen, ke Kadans fèk sòti. Se sanse tès pressing nou, k ap anonse koulè yo pou albòm nan k ap vini, men albòm nan nou kite l pou, sa se pou lane pwochèn, se pou apre kanaval, paske bon, ou konnen. Kèlkeswa bon albòm ou bon, ou pa ka mete l batay a kanaval, paske ann Ayiti, nou pa negosye kanaval. Donk, se pou sa e nou kite l pou apre kanaval. Epi l ap mye tou, l ap ba nou tan tou pou n fè yon bon kanpay piblisitè tou pou lansman albòm nan. Men Wè Mwen ap fè ti bonòm de chemen li, l ap mache trè byen. Nou lage videyo a, pa gen twò lontan la, l ap mache trè byen tou. E m panse ke tou ke ou okouran e fan yo, menm jan avèk fan yo okouran tou, ke nou te fè yon, mwen menm avèk Louis Harry Boudot, nou te fè yon adaptasyon de mizik Chris Brown ki rele I Should Have Kissed You, k ap mache trè byen. Moun yo trè enpresyone, paske bon, yo pa t atann yo a sa, paske se yon sipriz nou jis fè yo. E konsa tou nou gen lòt sipriz k ap vini pou yo tou, paske nan fen mwa sa a la nou ye la, gon lòt sipriz ankò, gon lòt adaptasyon k ap sòti. Sa se yon adaptasyon ke nou fè avèk Fabrice Rouzier. Donk, m panse ke yo pral kontan, paske gen nouvèl. Ok, m dakò. Men, fè yon ti pale m de atis la, si w gen pitit, ou gen madanm, ou marye. Non, pitit la, pitit, e, atis la poko fè sa. Madanm, mari, e marye. M twò fè plezantri sou sa. E wi, m gen yon ti tonton. Epi, kisa m fè ankò? M pa, m se yon atis ki trè, trè, trè kazanye. M pa sòti. M pa renmen sòti. E m prefere ret lakay mwen fè lekti. M renmen fè lekti anpil, fè rechèch nan plizyè domèn. Kòmsi ou konnen, w ap chèche enfòme tèt ou. Paske plis w ap konnen, li p ap deranje. E m panse ke nan lavi a, se sa k pou ou. Se eksperyans ou fè, sajès ke w akeri, konesans ou akeri, se sa ki vrèman pou ou. Se sa sèlman yo pa ka pran pou ou. Ou pa okenn, m ta ka di redevans ke anvè Bondye, ke w ap remèsye pou yo. Epi, se tou. Epi bon, sa, kisa ankò? M se yon moun ki, se yon gwo sinefil mwen ye, m renmen sinema anpil. Pa sèlman mizik m renmen, men m renmen sinema anpil. Sa ke yo pa konnen, se ke mwen se atis nan art pictural tou, paske mwen fè, se pòtretis mwen ye tou, mwen fè pòtrè o kreyon, desen, penti, tout sa. Epi kwa dòt? E mwen renmen, enstriman prefere mwen se gita, malerezman m pa jwe li. M ap jwe yon enstriman yon lè pou nou, paske m ap fè nou sipriz la yon lè. Epi vwala, epi n ap travay, nou gen lòt pwojè, pa egzanp mwen gen feature ke m ap fè avèk lòt atis. Byen si ap gen atis k ap feature sou albòm pa nou an, men ap gen feature ke m ap fè sou albòm lòt atis. E kòmsi sou albòm pa yo, ap gen plizyè kolaborasyon. Donk, e pou ane k ap vini an, nou pral dekouvri anpil, m ta ka di anpil nouvèl kòmsi kreyasyon, anpil nouvote. Ok, men sa, e videyo, ou p ap lage videyo pou ane? Oh wi, byen si, paske e pwojè nou pou albòm Kadans la k ap sòti a la, se 4 videyo. Omwen 4 videyo, se ke nou pa janm fè. Dabitid se 2 videyo sou yon albòm, men sa fwa sa nou gen entansyon lage 4 videyo. Sa se premye a. Pou apre kanaval, n ap lage yon dezyèm tès pressing avèk videyo. Se li ki pral tou patisipe nan kanpay piblisitè pou lansman albòm nan. Ok. Bon, se te Haitian Music ki te lakay ou, m pa konn ki dènye mo ou te ka di. Bon, m ap di Haitian Music, m ap di fanatik yo, m ap di Haitian Music mèsi dabò, epi m ap di fanatik yo ret branche Haitian Music, ret branche tout rezo yo, tout rezo sosyo yo, tout sit yo. Epi kontakte Kadans tou sou kadanshaiti.com, n ap konnen tout sa k ap fèt epi Rebay kontak Kadans ankò? Kadanshaiti.com, n ap jwenn li sou Instagram, sou Facebook avèk Twitter. Enben ok, se mèsi bokou Judejean dèske nou te lakay ou. Mèsi.